sonje m t ap pale ak yon gwo nèg ki di m ke prezidan w ap pale de stabilite politik. Se pa toutan non stabilite politik nan avantaj nou. M di, oh! Kòman stabilite politik pa nan avantaj nou toutan? Li di, mwen menm, moi, je nage dans des eaux troublées. Pèp la, èske w konprann pati sa a? Sa vle di, enstabilite politik la se yon endistri ke li ye. Se yon endistri florisant. Se yon endistri ki bay anpil lajan. Se yon endistri se li menm ki pèmèt gwo negosyasyon fèt tou wi, lannuit. M konn fè konbyen mwa m pa ka dòmi non. Paske fò w pale lannuit ak yon seri de gwo moun.